Sista, ou konnen m vrèman renmen sans manmi wi. Ah, m renmen sans manmi anpil wi. Ann fè ti koze. Imajine w, manmi toujou fè efò pou l ba nou tout sa nou bezwen. Nou bèl, nou toujou resan nan lari a e nou pa soufri grangou. Ah, manmi fè anpil efò pou nou vre wi. Imajine w, papa nou mouri, depi li kite nou depi tou piti. Gad jan manmi ap fè nou erez. Ah, manmi fè nou alèz anpil. Li toujou fè efò pou nou. E sa k fè m renmen manmi anpil. Antoulèka, demen e fèt manmi, m poko konn sa pou m ta bay manmi. Ah. Kisa m pral fè? Kenenpòt fason m ap fè sista, fò m bay manmi m kado. Manmi fè twòp pou mwen. Ah bon, ou wè jan w bay manman w enpòtans, avan w antre yon dam, ou pa konn si l bay pitit, ou tonbe kalonnen l Ah sista, manmi p ap janm nan pwen dam sa non. Gade m byen pou w wè, m bèl. Gad bèl bagay ki nan pye m, gad bèl bagay ki sou mwen. Ou wè manmi, ou wè manmi m ap janm nan eta sa? Chak tan m pale w pa janm tande. Konbyen fwa m di w konsa, menm kou w wè manman nou fè nou bèl konsa, pi gò fè. Manmi nou p ap janm nan eta sa. Gad jan manmi nou ap fè nou. Poutèt sa, ou pran pòz limena? Ou pran pòz limena? Ou pa mande sa, n ale sista. Menm maten m chita la anyen m pa ka jwenn, m pa jwenn on moun lage on bagay nan men m. Lavi timoun yo wi m ap chache, on gout de gout sifi pou m sove lavi timoun yo. Lage on bagay nan men m non. Lage on bagay nan men m non Bondye a va beni nou, Bondye va beni nou, lage on bagay nan men m non. Tout sa nou ban mwen l bon pou mwen. Tout sa nou ban mwen l bon pou mwen. Ey, ban m di w aprè sa w te fè a m pa t renmen l menm non baz. Kisa m te fè w? Ou pa ka wè yon moun chita nan yon lari poutèt ke ou wè manman nou ap fè nou bèl, pou w pran yon wòch pou w ap lage pou w ap kalonnen l, m pa t renmen sa ditou. Sa k fè m te fè sa e paske m konnen manman m pa t janm nan eta sa, e sa k fè m te fè sa. Mwen menm konbyen fwa m pale m di non m pa renmen l. E manman, e sa pou tout pa gen pitit, e si w. Ou gentan gate son m la wi. M gate son? Wi. M gate son? An antoulèka lè m pale w pa tande, lè m rive lakay la a di manman sa. Ou gentan gate son m la wi. Sista. Pa manyen m. Pa manyen m. Sista, sa w gen? Ou pa wè yon lòt dam, ou pa sonje dam te k ap mande avan yè a, menm yon lòt chita la ankò. Ok, m di w non, touche jan m di w non pa fè sa. Sista, ban m al dèyè wòch. Tifi an ale non. Lage yon bagay nan men m non, lage. M genlè pa wè. Kisa? M pa kwè e manman m ki la. M pa kwè. M genlè pa wè. Manmi, sa w fè la? Manmi, poukisa e la w oblije vini, manmi? Poukisa e la w oblije vini? Manmi, sa w fè la? Jan n ap fè djòlè pou w nan lari a. Oh, Bondye. Gad, manmi. Oh, jan n ap fè djòlè nan lari a, w ap fè nou bèl sa pou e la w vini, manmi. Pou vye bòn manmi, pou w ap vin mande bò lari a. M te pale w, m te di w non, pa manyen l, pa manyen l. W ap fè rive. Sa k te di m manmi m t ap rive nan eta sa? Sa k te di w manmi m t ap pale w, m t ap pale w, m te pale w, ou pa t Sa k te di m manmi m t ap rive nan eta sa? Bonswa, sa n gen la? Sa n gen la? Manman nou jenòm, imajine w n ap fè djòlè pou manman nou. Manman nou ba nou tout sa nou bezwen. Bon, m pa kache di w, avanyè, m kwaze a yon moun fou nan lari, m tire wòch sou li. Ban m di w, talè, jis eksplike m, kòmsi kisa n gen la menm? Kòmsi ou se yon dam mwen chita la, kòmsi m ap mande. Sa n gen la menm? Manmi nou ye, nou sezi. Men ban m di nou, sa pa, ban m di w, jis sa pa anyen. Ou fò m toujou konn sa, manman, manman se yon gwo pyès ki enpòtan li. E answit, ban m di w, manman toujou ap goumen pou pitit li alèz, li menm li menm li pa alèz. Wè sa m di nou? Men ban m di nou, kòm kounya nou vin wè ke manman nou, li te fè edikasyon nou, se mande li t ap mande nou lari, kounya m kwè ke kounya n ap pran manmi nou avèk seryozite, kounya n ap mete plis. Kòm yo toujou di w nan lavi, manman rich se manman, manman pòv se manman, m ap reziye m a manman m, m ap renmen avè l. Enben, kanmenm, nou wè sa bon. Ok, mèsi. Ok, dakò chouchou. Mèsi pou konsèy la. Dakò.